Jodi a se 13 mas 2025. Jodi a pou nou menm Collectif des Stépifiens se yon gran jou. Nou santi nou fyè paske n ap fete setyèm anivèsè nou. Alò pou nou menm, jou sa se yon viktwa pou lekòl fondamantal paske nou menm Collectif des Stépifiens nou gon atachman patikilye pou lekòl fondamantal. E se nan menm lide sa, nan kad selebrasyon setyèm anivèsè nou, nou vin avèk tematik sa ki se transformation de l'école fondamentale et rénovation du métier d'enseignant en Haïti entre statu quo et changement de paradigme. Donk se rebay ankò yon fwa lekòl fondamantal plas li, paske nou konprann ke lekòl fondamantal la se li menm ki se poto mitan edikasyon. Si timoun yo, aprenan yo rate etap sa nan ansèyman aprantisaj la, se kòmsi yo rate tou nivo segondè. E atravè slogan sa tou ki se Ann fè lekòl la fondamantal, s on apèl nou lanse avèk tout moun, keseswa ou nan sektè edikatif la, keseswa ou se paran, keseswa ou se sendikalis k ap defann lekòl, an patikilye lekòl fondamantal, nou fè on apèl a ou menm, on apèl a la konsyans pou ke nou kapab fè pwomosyon plis pou lekòl fondamantal la. Epi pèmèt lekòl fondamantal la li gen ankadreman ke posib, genyen zouti pedagojik pou timoun yo kapab byen aprann e konsa, lè ke n ap mete blòk oubyen n ap mete dal sou baz kay la ki se lekòl fondamantal, nou p ap gen twòp difikilte. 25 lan, nou ka wè s on ane ki fenk kòmanse, e pami travay ke nou fè, nou kapab ale sou, notamman avan nou te fè yon pwopozisyon sou 12 mezi minis ki te la avan minis Antoine Augustin an, nou te pote yon kritik men pwopoze tou, paske nou te rive wè genyen de fay ki genyen nan 12 mezi sa yo. Men tou se gade lekòl fondamantal la, gon lòt rega sou lekòl fondamantal la. Donk nou menm nou fè de pledwari konsa e nou fè de pwopozisyon tou atravè e sa ke n ap defann kòm valè. Donk kòm bilan, nou kapab di ke nou non sèlman kontinye ap fè pledwari pou lekòl fondamantal, men tou nou menm atravè aktivite sa ke nou fè jodi a, nou rebay plas avèk lekòl fondamantal la pou tout bon, pou ke nou pa panse se jis yon diskou, men se mete men nou ansanm pou ke nou kapab vreman rive fè lekòl fondamantal la sa ke li ye pou tout bon. Donk vreman bilan nou li akse sitou sou pledwari ke n ap fè, sou pwopozisyon ke n ap fè pou vreman lekòl fondamantal la kapab fondamantalman reyèl. Jodi an, youn nan objektif COSEFEF se fè lekòl fondamantal la vin fondamantal, men avèk patisipasyon plizyè moun nan sektè edikatif la. Men n konnen sa w ap pwone a pou l fèt, premyèman, fòk gen estabilite nan peyi an. Donk, kisa sa di w antanke edikatè oubyen moun k ap pwone yon mouvman tankou pou yo fè lekòl fondamantal la fondamantal, men fenomèn ensekirite a nou wè l ap ravaje peyi kote de jou an jou gen lekòl k ap kite e batiman yo k ap deloje. Donk, kisa sa di w? Alò, ban m jis fè yon ti rektifikasyon. Se pa nou menm Kolektif dè Stépifiens k ap fè lekòl fondamantal la fondamantal. Paske nou pa Leta. Men nou konprann ke travay la li pa kab fèt sèlman ak Leta. Nou la pou nou e fè pledwari, pou nou pèmèt aske reyosman sa rive fèt. Men se Leta, sosyete sivil, e pwofesè, e paran ki pral rive fè travay sa. Wi nou rann kont de enstabilite ki genyen nan peyi a. E notamman nou atravè dè entèvansyon nou te fè nan dè medya, nou te pran a kè, paske nou menm Kolektif dè Stépifiens nou p ap sèlman defann pwofesè, men nou fè maryaj antre dwa pwofesè yo, bon kondisyon de travay, men tou nou gade aprenan yo. Se pou sa, w ap wè nou pa janm vreman pran pozisyon piblik lè grèv, men nou toujou soutni grèv pwofesè. Donk se pou nou di ke fòk gen yon amonizasyon ant sa pwofesè yo ap fè kòm grèv, men tou jou lekòl ke aprenan yo menm yo pèdi yo. Donk se pou nou di w ke nou bò kote aprenan yo e nou toujou ap fè pwopozisyon pou n di ke se pa aprè grèv la, se kòman pwofesè yo pral rive yo menm pèmèt aprenan sa yo, yo kapab jwenn de sipli de kou pou ke yo kapab konble vid sa yo. Donk sitiyasyon sekirite la li afekte tout moun, patikilyèman lekòl yo. Nou kapab pran Kafoufèy, nou kapab pran Matisan, gen kèk lekòl k ap fonksyone. Donk nan sans sa, nou kapab sansibilize Leta pou li menm li gade kesyon an. Byenke nou menm n ap fè pwopozisyon pou nou di. Fòk Leta li fon panche sou pa sèlman retire lekòl sa yo nan espas sa yo, men tou se mete yo nan des espas ki favorab ak ansèyman, aprantisaj. Paske wi, ou kapab resevwa pen enstriksyon an, men si pa gen kondisyon, pa egzanp, kote timoun yo p ap tande bri bal nan zòrèy yo, kote ke mache, moto, eksetera, p ap monte desann pou pètibe lespri yo, donk vreman, yon espas konsa pa apwopriye pou aprantisaj. Donk sitiyasyon ensekiritè lan, li vreman afekte tout sektè yo, patikilyèman sektè edikatif la. Donk nan sans sa, nou di ke pou rezoud pwoblèm sa, se Leta, se tout sitwayen yo ki pou mete men ansanm pou nou bay yon repons avèk pwoblèm sa k ap ravaje sosyete a. Paske pwoblèm nan li pa sèlman pwoblèm.